Nan inivèsite leta, pifò, ann di, inivèsite leta, estrikti inivèsite leta, se gason majoritèman. E m kwè dekana fenk, rektora, fèk gen yon nouvo konsèy nan rektora, pa gon fanm ditou ki eli. E nan fakilte etnoloji, pandan tout cursus inivèsitè lan, m gen kou sèl, ak yon sèl grenn fanm. E m ap sonje premye jou kou madanm nan, li rantre nan sal la, dam nan li gen yon doktora, li t ap fè kou sosyoloji jan pou nou. Li rantre nan sal la, li fin bay plan kou l la. E a mon grand étonnement, majoritè, bon, ti mesye yo pou pifò, yo tonbe poze l kesyon pou fè konprann yo pi byen metrize kou a pase l, yo pi byen metrize sijè a pase l. E. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy, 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 muy bien. Estamos en un episodio más de nuestro podcast Fanm Nan Batay La, Mujeres en Lucha, Mujeres en Resistencia. Y hoy vamos a conocer a una persona muy, muy, muy especial para UNIR, para toda la comunidad UNIR en Haití. Pero antes de entrar en materia, antes de presentársela, quiero responder a una de las preguntas que me han hecho varias veces cuando me dicen, ¿qué haces en Haití? Y bueno, la primera respuesta que tengo es, bueno, trabajo en Haití y coordino un pequeño programa que se llama UNIR en Haití, Universidad Itinerante de la Resistencia. Tenemos varios objetivos, después por ahí les vamos a dejar el link para que conozcan más nuestro trabajo, pero lo importante y lo que quiero compartir el día de hoy con ustedes es que dentro de UNIR en Haití tenemos una beca, la beca Fanm Yo La, las mujeres también están aquí. Y esta beca es una beca financiera para que mujeres jóvenes que ya están escribiendo su tesis de licenciatura puedan terminarla, puedan realizar los gastos que muchas veces las investigaciones, pues, de tesis requieren. Y bueno, hoy, como les decía, tenemos a una invitada súper especial para nosotros, para nosotras, porque este año obtuvo la beca Fanm Yo La. Y la voy a dejar presentarse, vamos a conocerla a través de su propia voz. Y aquí estamos con Roseberland. Roseberland, mèsi anpil paske ou aksepte envitasyon nou, mwen pataje avèk zanmi nou yo, e ki ou te pran, ou te gen bous la ane sa. Epi, m ap kite ou prezante tèt ou. Kisa ou ta renmen ke nou konnen de ou menm? Kijan ou ka dekri tèt ou? Hola a todos y todas, mi nombre es Roseverland Amajuste. Mwen kontan la avè w tou jodi a, Claudia. Se yon sipèb eksperyans. Jan m di l la, mwen se Roseverland Amajuste. Mwen gen yon fòmasyon an antwopososyoloji e nan syans jiridik nan Fakilte Leta. Aktyèlman, m ap travay sou memwa m ki sou avòtman volontè anndan vodou a. Se yon sijè ki touche m de prè e m enterese ak li anpil. M ka di mwen se yon jenn fanm ki renmen lavi, ki kwè ke yon meyè sosyete se posib. Li sifi ke nou angaje nou, nou angaje nou avèk onètete, avèk entegrite nan batay la. E m kontan la ak nou jodi a. Mèsi, mèsi anpil. Ou deja di anpil bagay ki enteresan, men nou prale ti pa, ti pa, ti pa. Ou di ke ou soti ki kote? Mwen soti Gran Gwav, e presizeman Kolinèt, yon ti sizyèm seksyon kominal nan Gran Gwav. E se yon zòn riral, yon ti kominote riral, kote lavi pezib, m ta ka di, epi kote lyen sosyal yo tou yo ekstrèmeman fò. Se yon ti kominote de jwa e de plè, sètadi sa k touche yon moun, li touche tout kominote a, se ekstrèmeman enpòtan. E kote tou, wòl jan yo, yo distribiye, fwontyè a li klèman etabli, tout moun konnen l. Pa egzanp, ou konnen fanm yo Kolinèt, yo la pou yo al keyi nan jaden, pou yo pran swen timoun yo, pou yo lave, pou yo pran swen kay, alòske ou konnen mesye yo, yo prale, se yo menm k ap plante, se yo menm k ap sekle, se yo menm k ap gade bèt yo, volay yo, se fanm ki gade yo. An menm tan tou, sa p ap etone pèsonn si Kolinèt ou tande entèl ap bat madanm li, sa p ap etone pèsonn paske li pratikman nòmal. Men moun yo ap entèvni, se vre yo p ap entèvni paske on gason ap bat on fanm, de adilt ap goumen. Yo p ap entèvni pou sa, y ap entèvni paske se on moun, se vwazen yo, e sa fè vwazen an mal. E kisa m vle di pa la? E sè ke vyolans. Vyolans sou fanm, e rapò ant fanm ak gason, e rapò patriyakal yo, Kolinèt se yon ti kominote tradisyonèl ke rapò tradisyonèl yo, yo fò. E le patriarcat li gon fò anprent a Kolinèt. Nan sans sa, bon, ou menm, nan sans sa, ou pa yon moun Pòtoprens, men ou viv Pòtoprens. E kisa ki fè ou vin Pòtoprens? Mwen vini Pòtoprens pou etid mwen, mwen kite Kolinèt a 17 an, a 16 an, mwen te vin fè filo Pòtoprens, epi apre sa mwen rantre nan inivèsite, e mwen rantre nan inivèsite Leta a, fakilte etnoloji kote m ap etidye, kote mwen te etidye antwopososyoloji, epi fakilte de dwa kote mwen etidye syans jiridik. E ou di ou kite, ou vin Pòtoprens pou etidye, ou di ou fè tout etid sa, epi nou deja entwodui ke ou menm, ou se moun ki gen bous Fanm yo la pou ane sa a, pou UNIR an Ayiti. Èske ou ka fè pou nou yon rapèl de kisa, ki pwojè w ap fè, sou kisa memwa ou pale, bon, tit la, pa egzanp? Ok, memwa m nan li sou avòtman volontè anndan vodou, espesifikman pozisyon lidè vodouyizan yo sou avòtman volontè. Men an menm tan tou, nou tou pwofite gade pozisyon vodou, kouman vodou a wè feminite, kouman vodou a wè kò fanm, kouman vodou a wè seksyalite, e ki wòl repwodiksyon tou jwe anndan vodou a. Mwen menm, mwen vrèman enteresan sou sijè a. Pou mwen menm, se yon sijè ki li trè enteresan. Mwen vrèman kontan lè komite fanm yo la chwazi memwa ou pou bous la. E mwen ta renmen konnen plis, men anvan nou antre nan apwofondi sou memwa ou, e ou ka pataje avèk nou, pa egzanp, kisa voudou a ye, paske gen anpil bagay ke nou konn tande sou voudou, e an Ayiti, an Amerik Latin tou, epi ou menm, pèspektiv ou de voudou, pou nou konprann byen kote ou prale avèk memwa ou. Ok, mwen menm pèsonèlman, m gon eksperyans, bon, m p ap di atipik, paske se le ka nan anpil fanmi ayisyen, kote papa m se direktè chapèl, m pa konnen, anndan legliz katolik, gen pawas e gen chapèl, papa m se direktè chapèl, se yon fran kretyen. Donk, li pa fè okenn eka. Alòske manman m, li soti nan yon fanmi kote prèske tout moun yo ougan manbo, e li menm tou li sèvi lwa. Sètadi, gon pati nan kay la, papa m p ap janm al ladan l, paske manman m mete chèz pou lwa yo la. Papa m p ap janm ale nan espas sa. E alepòk, m te gen yon relasyon trè fizyonèl ak papa m. Sa ki te fè m wè vodou a kòm quelque chose à rejeter. M te gen yon avi negatif defavorab sou vodou a. Epi, lè m vin rantre nan fakilte etnoloji, lè m vin kòmanse ap li sou vodou, li sou kilti ayisyèn, m konprann vodou a li gen yon plas santral nan sa ki fè nou ayisyen, nan sa ki fè nou moun. Vodou a li pwodui règ non sèlman pou vodouyizan, men tou pou tout ayisyen. Donk, li gen yon wòl santral nan sa ki fè, nan idantite nou kòm pèp, nan idantite nou kòm ayisyen. Pou mwen, se sa vodou a ye. E nan kad travay mwen tou, pou vodouyizan yo, pa egzanp, vodou a li plis pase yon relijyon, plis pase yon espirityalite. Se yon gid, se yon gid ki pèmèt yo mennen lavi yo. Li prezan nan tout aspè nan lavi yo. Donk, pou mwen, vodou a, se sa. Se sa ki fè nou defini nou kòm pèp, se idantite nou, li jwe yon gwo wòl nan idantite nou kòm Ayisyen. Rapele m ankò, ou t ap di m sijè a se, sijè memwa ou se? Se etid sosyolojik diskou lidè vodouyizan yo sou avòtman volontè. Ok, sijè a li gen anpil ang, anpil branch, ke jan mwen ka di ou. Di m, kisa ki fè ou chwazi sijè a? Paske nan menm tan gen yon bagay de vodou, men gen avòtman, gen kèk bagay pou konprann, bon, kò de medam yo. Kisa ki fè ou chwazi sijè a? Ki eksperyans ou gen, oubyen kisa ki pase, kisa ki di ou sijè sa, se sa ke mwen vle etidye? Anfèt, li te toujou klè pou mwen, m te vle travay sou avòtman, dimwens sou seksyalite. M soti nan yon ti kominote kote fanm pa vrèman gen dwa sou kò yo, pa vrèman gen dwa pou deside sou kò yo. E malgre gen anpil restriksyon sou seksyalite, sètadi seksyalite ki pa fèt anndan kad nòmatif yo aksepte yo, men moun toujou fè bagay, e anpil fwa lè yo fè bagay konsa, avòtman se youn nan mwayen pou yo kache seksyalite ilejitim sa, si m ka di sa konsa, yo te genyen an. E gen anpil moun tou ki mouri, oudimwens gen yon pakèt lòt dega, avòtman volontè, san asistans on pèsonèl kalifye, san asistans pèsonèl kalifye poze. Donk, m soti nan yon ti kominote kote se konsa yo te wè bagay yo. E lè m rive Pòtoprens, rive nan inivèsite, à mon grand étonnement, li te toujou konsa, ou pa, avòtman se yon bagay tout moun konnen, se vre, li la, l ap fèt anndan sosyete a, men pèsonn p ap pale sou sa, pèsonn p ap pale sou sa, sitou à haute voix. E moun ki pratike avòtman yo, gen yon pakèt diskou diskriminan k ap veyikile apwopo de yo. E nan sans sa, menm travay introduction à la méthodologie m li fèt sou avòtman, sociologie du genre avòtman, sociologie des religions avòtman, e atelier de mémoire avòtman, e finalman mémoire avòtman. Li te toujou klè pou mwen. E si mwen konprann byen, sa ke ou di pou ou menm se yon sijè ki la, ki toujou prezan, menm si se nan ti kominote a, oubyen se nan gwo vil tankou Pòtoprens, se yon sijè ki la, men moun yo pa vrèman pale sou sa, epi anplis li toujou yon posibilite, kòmsi se yon posibilite, kòmsi moun yo ka deside fè yon avòtman, men se pa yon bagay ki nou tout pale, nan sans sa ou panse manke rechèch sou sa, nan sa, ou di yon bagay ki enteresan, gen anpil diskriminasyon, moun ki fè sa, gen diskriminasyon tou? Se sa ou t ap di? Jisteman, fòk nou plase bagay la tou. Ann Ayiti, avòtman se yon ak ilegal. Kòd penal la pini avòtman. E an menm tan tou, nan valè kiltirèl ayisyèn yo, avòtman se pa yon bagay ki aksepte. Ou di mwens li tolere, men fòk li fèt an sekrè pou moun pa konnen. E tankou Gran Gwav, tankou Kolinèt, pa egzanp, lè yon fanm avòte, yo konnen, sa p ap etone pèsonn lelandemen, y ap chante sou li nan konabè, y ap chante sou li nan rara. Donk, gen anpil diskriminasyon alega de fanm ki avòte yo. E se osi le ka a Pòtoprens, e deja, li difisil pou jwenn aksè ak yon avòteman si e sekirize. E kounye a, lè w al wè chalatan pou avòte, gon pakèt efè sa ka gen sou ou. Selon dènye rapò Ministè Sante Piblik, ale la, non? Selon dènye rapò Ministè Sante Piblik ak Popilasyon an, se vre popilasyon ayisyèn nan, li gen anpil, ann Ayiti, se vre nou gen anpil enfòmasyon sou kouman pou n ta jere seksyalite nou, sou metòd kontraseptiv yo. Men malerezman, gon trè fèb itilizasyon de metòd sa yo. Sa ki plase avòtman kòm youn nan metòd moun yo itilize pou jere seksyalite yo, pou jere pouvwa fè pitit yo. M ansent, m pa vle fè timoun nan, m avòte. E avòtman li pa san konsekans. E gen enfeksyon, gen enfètilite, gon pakèt konsekans ki ka dekoule de avòtman. Donk wi, m panse nou ta dwe lanse deba sou avòtman, nou ta dwe pale sou avòtman, e sitou ta dwe gen plis rechèch ki fèt sou avòtman, sou sans avòtman genyen pou nou ann Ayiti. E sitou nan vodou a ki jwe yon wòl kapital nan nou Ayisyen an, ki gen yon wòl senbolik nan sosyete ayisyèn nan, nou ta dwe konnen kisa vodou a panse sou avòtman, ki pozisyon vodou sou avòtman. Epi ou di, nou dwe konnen kisa vodou a di sou avòtman. Epi bon, antanke ou gen deja kèk rezilta, kisa vodou a di sou avòtman? Anfèt, vodou a, m ap fè yon ti, m ap mete yon ti bomòl, yon ti bemòl, e pa gen yon vodou ann Ayiti. Chak kominote, ou di mwens chak lakou, yo entèprete vodou a nan fason pa yo. Gen rityèl ki aksepte nan yon lakou, tandike gen nan yon lòt lakou, li pa aksepte. Vodou a pa gen yon pozisyon sou avòtman. Gen plizyè pozisyon. Gen pou yon kategori, avòtman, se toutafè nòmal, ou ansent, ou pa vle fè timoun nan, ou avòte. E sa se vi prive w, yo pa gen pou yo mele nan sa. Gen pou yon lòt kategori, se pi konplèks. Yo di w konsa, avòtman, lè w avòte, ou touye yon timoun. Donk lavi pou moun sa yo, li kòmanse dè la konsepsyon. Lè w avòte, ou touye. E donk kategori sa, li kont totalman avòtman. Men gen yon lòt ki, pozisyon l lan, gen yon lòt kategori, pozisyon l lan plizoumwen niyanse. Yo di w konsa, se vre, ou ka avòte, men se avan timoun nan moun, se avan li kòmanse, avan gen lavi. E kanta lavi, gen pou moun ki di konsa, se lè nanm nan, li nan kò a. E lè w ap pale de kesyon nanm nan, li vrèman konplèks anndan vodou a, paske gen timoun ki konn fèt san nanm. E gen pou yon lòt kategori ki panse timoun nan li moun, e apati de premyè palpitasyon kadyak yo etou. E donk se sa. Non, men se trè enteresan. Bon, premye bagay se ke gen plizyè pozisyon, gen pozisyon. Epi, yon lòt bagay, se nan menm espas de vodou a ke moun yo konn fè avòtman? Non, pa nesesè vrèman. Pa nesesèman. Pa nesesè. Ok, se jis konstriksyon. Ok, pou mwen menm, sa, se trè enteresan. E nan ki moman w ap fini avèk memwa ou? Mwen kwè ke anpil moun ap kontan de li rezilta de ou menm. Ou prèske fini memwa ou? Wi, memwa m nan prèske fini. Kounye a m nan dènyè koreksyon yo. Mwen trè enterese, sijè a li vrèman konplèks, li vrèman enteresan. Epi pou nou kontinye pale sou sa ke ou fè, ke kounye a ou fè yon rechèch, epi bon, sijè a trè enteresan. Jan nou konnen, bon, jan ou konnen, bous la, bous fanm yo la, li gen pou objektif sipòte medam yo pou nou fini, pou nou gen rezilta de memwa. Nou menm, avèk eksperyans ke nou gen deja, nou wè, nou twouve ke gen difikilte, defi pou yon jèn, yon medam, pou fè yon rechèch pou ou menm. Ki difikilte ou gen, oubyen ou te gen, ki defi ou gen pou fè memwa sa a? Ok, youn nan pi gwo difikilte m te rankontre pou memwa m nan, se te jwenn dokiman, paske aktyèlman ann Ayiti, pifò bibliyotèk yo, yo fèmen, e kounye a, yo pa aksesib ankò. Sa, efektivman, UNIR te ede m rezoud pwoblèm sa a, nan chèche tèks pou mwen, ede m jwenn tèks. E m te gen difikilte tou pou m te finalize tèren m nan, nan Gran Gwav, e UNIR tou te ban m sipò materyèl e teknik li pou m finalize tèren an. E on lòt defi m rankontre, m pa panse UNIR ka ede m, se avòtman se tabou. Pale de seksyalite ann Ayiti, se difisil. E sitou lè w se fanm, w ap pale de sijè sa a ak moun ki pi gran pase w. Donk, li difisil pou lanse deba, li difisil pou jwenn enfòmasyon vre sou avòtman. Men malgre tou, nou rive jwenn enfòmasyon. Jwenn yon direktè ki akonpaye ou, li te fasil tou, oubyen sa li pa yon pwoblèm vrèman nan inivèsite a? Nan inivèsite leta, pifò, ann di, inivèsite leta, estrikti inivèsite leta, se gason majoritèman. E m kwè dekana fenk, rektora, fèk gen yon nouvo konsèy nan rektora, pa gon fanm ditou ki eli. E nan fakilte etnoloji, pandan tout cursus inivèsitè lan, m gen kou sèl, ak yon sèl grenn fanm. E m ap sonje, premye jou kou madanm nan, li rantre nan sal la, dam nan li gen yon doktora, li t ap fè kou sosyoloji jan pou nou. Li rantre nan sal la, li fin bay plan kou l la. E, à mon grand étonnement, majorite, bon, ti mesye yo pou pifò, yo tonbe poze l kesyon pou fè konprann yo pi byen metrize kou a pase l, yo pi byen metrize sijè a pase l. E la, etidyan premyè, dezyèm, twazyèm ane, katriyèm ane, yo tout vin kanpe bò sal nou an, bò sal kou a, pou yo gade. E premye kou madanm nan te pase vrèman mal. E nan pwochèn seyans lan, li fini pa ratrape l. E sa ki diferan pou gason ki pa gen ni grad akademik madanm nan, ni konpetans madanm nan pou fè kou, tout moun chita tande yo nòmalman. Donk, tout sa pou m rive ofèt ke nou manke modèl nan inivèsite leta a. Li t ap vrèman enpòtan pou fanm yo, yo gen posibilite vin pwofesè, fè rechèch tou o menm tit ke mesye yo anndan inivèsite leta a. E m panse sa tou l ap enfliyanse jenn fanm yo pran chimen rechèch e pa konprann rechèch se yon sektè ki fèt pou gason. E paske ann Ayiti, rechèch se plis gason ki pran chimen sa. E donk, jwenn fanm nan inivèsite leta k ap fè kou pou nou, jwenn fanm ki pran chimen sa, l ap fè nou jwenn modèl anndan inivèsite a pou nou menm, à notre tour, nou pran chimen sa. Roserlande, sa se konvèsasyon li trè, trè enteresan, epi wi, se vre, mwen panse ke gen kèk bagay ke avèk bous fanm yo la, nou vin aprann tou atravè nou menm, nou gen eksperyans de yon lòt medam tout ke, wi, yo toujou di nou ke se pi difisil pou medam yo fini inivèsite epi sitou fini memwa. Ou menm, lè nou kòmanse pale, ou t ap di m ou soti de Gran Gwaf, pa vre? A kout tèm, ane sa a, ou di ou prèske fini, rès ane sa a, ane k ap vini, kisa ou prevwa, kisa ou gen pou planifikasyon, ki planifikasyon gen Roserlande a kout tèm? Anfèt, a kout tèm, m panse, premyèman, fè soutnans lan, e soutni memwa, jwenn lisans lan, epi aprè chèche yon admisyon pou yon metriz nan sosyoloji relijyon oubyen antwopoloji de la seksyalite. Se vrèman pwojè mwen a kout tèm. Se fè yon metriz. Si kounye a imajine gen kèk tifi nan espas la, ki pawòl ou ka pataje avèk yo pou yo pa dekouraje, pou yo kontinye, ou kòmanse di ke ou se yon moun ke ou panse ke lavi a bèl, ke sa vle di ke ou renmen ke sosyete a ka pi byen. Ki pawòl ou ka pataje avèk yo pou yo pa dekouraje? Se vre, ann Ayiti nan moman, al lekòl, e sitou rete lekòl, se yon bagay ki difisil. Men, pa gen anyen ou vle fè, ou p ap jwenn mwayen pou fè l. E pou nou menm ki soti nan klas sosyal kote mwen soti a, lekòl se youn nan meyè mwayen yo pou rive konstwi lavi w, pou rive reve pou yon vi miyò. Donk, al lekòl se vrèman kle a. Roseland, mèsi anpil, se vrèman yon plezi. E mwen panse ke eksperyans ou, rechèch ke ou ap fè, se trè enteresan. Epi ou di yon bagay ki vrèman enpòtan, ou di malgre tout defi a. Epi kesyon, m ap kòmanse yon kesyon avèk sa. Malgre tout defi a ke nou gen jounen jodi a, nou dwe kontinye fè rechèch? Poukisa medam yo nan moman sa yo dwe kontinye fè rechèch? Anfèt, ann Ayiti nan moman an, n ap viv nan yon peryòd kote nou gen anpil lye, espas senbolik k ap disparèt pou nou. E gen yon pakèt fenomèn sosyal tou k ap chanje sans, menm jan gen nouvo fenomèn sosyal. Lavi nou ann Ayiti, kotidyen nou, l ap chanje. Donk, li enpòtan pou mwen pou nou kontinye fè rechèch, pou nou ka kite tras nou, pou nou ka retrase lavi nou, pou jenerasyon k ap vini yo, yo konnen ki sa k t ap pase ann Ayiti nan peryòd sa a, pou yo konnen kouman kèk fenomèn sosyal, fè sosyal ye ann Ayiti nan moman an, pou nou pa disparèt anfèt. Pou mwen, rechèch se yon mwayen pou nou rete vivan, rete vivan nan lespri jenerasyon k ap vini yo, e fè konnen tou ki sa k ap pase ann Ayiti, fè pou nou pa rete klwatre, pou lòt espas konnen Ayiti, konnen ki sa Ayiti ye. Mèsi anpil. Epi bon, pou kite tras, n ap kontinye fè rechèch, epi bon, nou menm, antanke UNIR, n ap kontinye sipòte tout medam ki, bon, patisipe nan bous Fanm yo la pou yo kontinye fini memwa pa yo. Bon, mèsi anpil. Muchísimas gracias. Bueno, muchísimas gracias por acompañarnos en esta emisión. Espero que hayan disfrutado tanto como yo conocer más sobre Rosberland, su tema, el tema que está haciendo y también conocer más los desafíos, las dificultades. Considero que muchas se parecen también a nuestras realidades, pues, en el resto de la Vía Yala. Así que, bueno, esperemos la tesis de Rosberland, que dice que ya casi está lista, y bueno, después vamos a intentar también traducirla para poder conocerla mejor. Muchísimas gracias y nos vemos en una próxima emisión. Mèsi.